Bonjou, bonswa entènèt! Byenvini sou chanèl paw la ki se Young Black 100%. Pa bliye, n ap travay pou ou chak jou pou nou kapab fè kè w kontan. N ap fè toupatou dan lemond pou nou pote bon jan enfòmasyon ak bèl grenn videyo pou nou kapab fè w plezi. Sijè ke nou gen pou jodi a, jodi a nou pral pale de yon dam ki touye pitit li akoz de yon telefòn. E dam sa pran prizon, li p ap janm lage. Yo arete dam sa, mete l nan prizon, yo kondane l avi. Gade videyo a jiska lafen pou plis detay. Si ou potko fè sa, n ap envite w abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la, yon fason pou w pa rate youn nan videyo nou gen pou n poste yo. San pèdi tan, ann antre nan videyo a. Dam sa ki pran machin li l al fè yon ti makèt, men li gen yon timoun ansanm avè l nan machin nan. Men li tèlman ap pale nan telefòn, li distrè, li bliye si timoun nan ansanm avèk li. Epi li desann machin nan, li lòk pòt li, li pa desann vit lan paske li nan telefòn li bliye si timoun nan ansanm avè l. Li antre anndan makèt lan, li kòmanse chwazi sa li vin achte yo, li kòmanse ap chache, li kòmanse ap gade sa pou l wè pou l te achte. Nan lespri l, timoun nan pa vini menm nan lespri l, li pa sonje si timoun nan ansanm avèk li. Bon, finalman, te gen yon mesye nan lakou a ki gen yon machin, machin nan rechofe. Epi misye ap gade sa l ta fè nan machin nan paske machin nan rechofe. Donk, finalman, dam nan kontinye ret anndan, li pa janm sonje si l gen yon timoun ansanm avèk li. Li pa sonje si se timoun nan nan machin nan. Donk, li kwaze yon zanmi epi yo salye, li pa ret pale. Epi zanmi an kontinye fè wout li epi yo ale. E timoun nan rete la nan machin nan e l ap swe. Donk chalè a ou konnen e lè gen anpil solèy. Kounye a gon dam ki vini pandan l ap gade nan glas konsa, tou nan retwovizè machin nan. Epi l ap ranje, l ap ranje tèt li konsa. Epi li voye zye l anndan, li wè gon timoun anndan machin nan. Li gade timoun nan, li wè l pa ka fè anyen pou li, l ale. Paske li wè timoun nan vivan, timoun nan p ap kriye. La chalè a poko debòde paske ou konnen gen anpil solèy. Pandan dam nan anndan l ap achte, li kwaze yon zanmi l, epi li rete la nan pale. Li rete la nan pale. Men anndan machin, depi w wè kòmsi gen solèy, sitou ou konnen yon timoun. Epi gon solèy cho deyò a, anndan machin nan fè cho anpil, l ap mal pou w respire. Kounye a gon lòt dam k ap pase, epi l tande vwa ti pitit la k ap kriye. Anndan an, li gade, li di, O, mesye, pou yon moun pake yon timoun anndan yon machin konsa e l pa desann vit lan, kòman timoun nan fè respire? Dam nan fè tout tantativ li pou l wè si l te ka ouvè pòt la. Pòt la lòk, tout pòt yo lòk, li pa ka ouvri l. Tout sa l fè pou l eseye ouvè pòt la, pòt la pa ka ouvri. Dam nan pa wè sa pou l fè. Meyè fason an, sa l fè, l al rele polis. L al rele polis, li bay direksyon pou polis yo vini pou timoun nan. Men dam nan rive anndan, anndan tèlman gen moun, epi dam nan pran liy anndan, li pa sonje si moun nan avè l rete la nan telefòn, li pa sonje si timoun nan ansanm avèk li. Timoun nan ret la nan machin nan, epi li rete nan liy nan pou li ka peye sa l sot achte yo. Epi timoun la, timoun nan gentan mouri, li toufe, li mouri anndan machin nan akoz de chalè epi li pa ka respire. Timoun nan mouri. Kounye a pandan sitwayen sa sot achte, l ap depoze sa l sot achte yo nan machin li. Kounye a pandan misye voye zye l li wè timoun nan nan machin nan. Donk nan lespri l li gentan wè sa pa nòmal. Yon solèy cho konsa epi tout vit monte pran timoun nan machin nan pou l ap dòmi. E dam nan anndan, dam nan pa janm sonje si timoun nan ansanm avèk li. Donk kounye a la, epi misye frape vit la, misye kòmanse ap gade, misye gade, misye gade, misye bat vit la, l frape vit la, l wè timoun nan pa bat. Misye fè tantativ li pou l wè. Misye fè tout tantativ pou l wè si l te ka ouvè pòt la, li pa ka ouvè pòt la. Kounye a sitwayen sa vin gade pou l wè kisa k pase paske l te wè lè dam nan te depoze machin nan. Kounye a la, lòt sitwayen an di konsa, non, sa w konnen k pase se yon timoun k anndan machin nan. Donk, misye pou l kouri l al dèyè manman an pou vin ouvè pòt machin nan. Kounye a misye rale kle wou li, misye kraze vit machin nan pou l te kapab pran timoun nan, men li te gentan twò ta paske timoun nan te gentan toufe anndan machin nan. Timoun nan pa ka respire akoz de chalè a epi tout vit yo monte, li toufe anndan machin nan. Mezanmi bay lavi nou valè, bay lavi lòt moun valè. Anpil moun pèdi lavi yo nan bagay sa, lè yo nan telefòn yo bliye tèt yo. Anpil moun viktim de telefòn. Lè mesye t al dèyè dam nan, lè dam nan vini, donk kounye dam nan tèlman sezi e dam nan tèlman sezi, se lè sa l sonje ke li te gen yon timoun ansanm avèk li nan machin nan. E polis vin parèt, pandan misye ap peze vant timoun nan pou l wè si l te ka respire, epi se nan moman polis vin parèt. Tout moun sa yo ap asiste, men dam nan ki te rele polis lan, premye dam ki te wè timoun nan. Kounye a la anbilans vini, lè anbilans vini, donk timoun nan gentan trepase, timoun nan gentan mouri, li mouri. Donk, yon telefòn rete telefòn, men yon telefòn pa ka fè w. Gen anpil moun depi w wè yo nan telefòn yo distrè, pèdi, yo pèdi kontwòl tèt yo tou. Gen moun ki pèdi lavi yo, gen moun ki viktim, gen moun, gen anpil paran, anpil timoun ki viktim nan bagay sa akoz de telefòn. Gen moun depi l nan telefòn li distrè. Moun nan nan lari l ap mache li nan telefòn, li ka tonbe nan tou, gen moun yo konn viktim nan bagay sa. Mezanmi bay sa ki enpòtan premye plas nan lavi nou. Dam sa pral pran prizon, li pap janm lage, paske sa son krim, nou ka achte yon telefòn, men nou pa ka achte vi nou e n pa ka achte vi yon lòt moun. Lè nou nan telefòn, nou dwe fè pridans, nou dwe fè pridans. Nou ka achte yon lòt telefòn, men nou pa ka achte vi nou. Si w te renmen videyo a, pataje l pou yon lòt moun ka wè l. Konsa, n ap sove lavi anpil lòt moun tou. Mèsi dèske w te gad videyo sa jiska lafen, pa bliye abòne ak chanèl la, aktive ti klòch la yon fason pou w pa rate youn nan videyo nou gen pou n poste yo. N ap tann opinyon pa w nan yon kòmantè. Pa bliye ke nou renmen w anpil, tchaw tchaw, n ap wè ankò nan yon lòt videyo.